Pwogram nan vrèman chaje paske alenstan menm pandan n ap antre anndan estidyo a, ebyen gen yon nouvèl ki tonbe nou pral pataje l avè nou. Nou konnen ke peyi Kanada gen anpil sanksyon l ap pran kont de moun k ap finanse gang, kont de moun k ap fè zam antre, kont de moun ki lan tout kalite trafik ilisit lan peyi Dayiti. Ebyen nou sonje ke pa twò lontan, kote ke peyi Kanada avèk peyi Etazini t ap mete de sanksyon sou anpil otorite lan peyi Dayiti. Ebyen jodi a ankò genyen sanksyon ki tonbe e se 2 otorite sa yo, alò 2 ansyen otorite, youn se Salim Succar epi lòt la li menm se ansyen prezidan Jocelerme Privert. Ebyen Salim Succar li menm se yon avoka li ye nan peyi Dayiti e nou sonje Salim Succar e li te ap travay sou administrasyon lè ke prezidan Martelly te prezidan epi Laurent Lamothe te premye minis. Se li li te youn nan kolaboratè Laurent Lamothe. Ebyen jodi a la Kanada li pran sanksyon kont li. E osi lòt sanksyon yo pran kont lan, yo pran l kont Jocelyn Joslèm Privert. Nou konnen Jocelyn Privert li menm, depi w di Jocelyn Privert, ou di Lavalas, ou di Inite, ou di Verite, ou di Ansanm nou fò, ou di Lespwa, ou di ekip René Préval la, avèk ekip Aristide la. E nou wè misye tou, li trè pwòch e kowalisyon kriminèl ki gen nan tèt li Ariel Henry an, e Jocelyn Privert li menm li trè pwòch ekip sa a. E pa bliye lan gouvènman kowalisyon kriminèl ki gen nan tèt li Ariel Henry an, yo te deja gen 2 minis lan gouvèneman an ke yo te pran sanksyon kont yo. Minis de la jistis lan, ki se e Dorcé, e Bertho Dorcé, epi te genyen minis de lenteryè e dè kolektivite teritoryal la, nou konnen de pitit Desalin, ki se Litz Quitel, yo te pran sanksyon kont yo. Ebyen jodi a la a, e sanksyon sa a tonbe ankò pou 2 lòt moun, se Salim Succar epi ansyen prezidan Jocelerme Privert. Yon bagay m remake, m pa konn si nou menm nou prete atansyon a sa. Èske nou remake chak tan dosye prezidan Jovenel Moïse la fon pa dan la bòn direksyon, chak tan y ap eseye jwenn pis anpi gon divèsyon k ap fèt? M pa konn si nou remake sa. Chak tan dosye, yon avanse fèt lan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, ou di mwens swa se lè dat la pral rive pou nou komemore dat sa a, asasina prezidan Jovenel Moïse lan, toujou gon divèsyon k ap fèt, toujou gon anons ki vin fèt, yon jan pou ka fè lopinyon piblik okipe lan laprès. M pa konn si nou sispèk sa. Si nou remake sa. Jodi a la m ap ri. Jodi a la gen 2, e nou ka di 2 enfòmasyon, 2 gwo nouvèl ki tonbe. Premye nouvèl la, se sa m ap pataje avè n kounye a la, Salim Succar avèk Etazini tou bay. Èske yo bay bon moun, moun k ap fè dezòd yo vre? Èske se yo, èske se yo k pran sanksyon? Yo pran sanksyon sou yo? Paske m remake sanksyon yo pran kèk tan de sla, e m wè kriminalite a vin ogmante an Ayiti. Kidnapin nan vin plis. Gang yo vin pi alèz. Sa k ap pase konsa a? Èske nou konprann? Sa a, nou gen pou n fè yon emisyon sou li, men m te jis vle ban nou enfòmasyon sa yo rapido presto. Anvan m ale lan lòt enfòmasyon e ke m ap pou m pataje avè nou, m te vle fè yon remak lan yon bagay ki pase, ebyen m vle fè yon ti remak, fè yon ti pale sou sa. Paske m twouve sa biza. Nou genyen Mèt Yvon Pyram ki lan kabinè Expertus, nou konnen menm kabinè k ap defann, alò ki kabinè avoka premyè dam nan lan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la. Se kabinè sa l itilize pou l pote plent e pou pèmèt ke jistis fèt lan asasina prezidan Jovenel Moïse la. A notre grand étonnement, ebyen lan Tomasen, sa vle di yè lan Tomasen 30, pandan mèt Yvon Pyram sou volan machin li, yo fizye l, yo asasine l. E te gen yon lòt jèn avoka lan menm bawo, eskize mwen, lan menm law firm nan, biwo davoka Expertus lan, ki pran plizyè katouch, kounye a l ap pran swen lopital. Men, Mèt Yvon Pyram, ki konstitiye kòm kabinè davoka Martine Moïse, premyè dam nan, ki te pote plent, pa bliye non, se kabinè sa l itilize pou l pote plent kont tout kriminèl, asasen, teworis ki patisipe lan asasina mari l e lan tantativ dasasina avèk debi degzekisyon sou li, men yo tire youn nan avoka yo yè wi. Èske nou konprann sa k ap pase a la a? Pa bliye m te di nou yè, apre ke FBI, Homeland Security, e lòt enstitisyon nan peyi Etazini, enstitisyon jidisyè yo, te mare 4 gwo zotobre sa yo, ki fè pati de CTU epi Global e Worldwide Lending Group lan, mwen te di nou apati de moun so klanmen ki kòmanse pale a, bagay la pral pran yon lòt faz. Ankèt la pral rèd. Manman pitit se mare vant yo. Paske asasen yo yo prèske rive sou yo kounye a. Paske pa bliye moun yo kenbe la yo la a. Se yo menm ki pral bay tout enfòmasyon e yo pral swiv tout tras kòb yo tou. M te di nou yo pral eseye wè gwoup oligak, bandi, kriminèl, moun ki te finanse tout kòb sa yo, yo pral mete kawo lan peyi a. Paske yo wè y ap rive sou yo. M te di nou sa. M di nou sa, lè n ap pale, nou pale an konesans de koz. Nou te di nou, dezyèm mitan an pral pi rèd. M te anonse l. Men kounye a la, gade, Mèt Yvon Pyram, ki konstitiye kabinè, ki fè, ki konstitiye lan kabinè davoka ki pou defann e ki pou pote plent e ki pou akonpanye premyè dam nan lan tantativ dasasina e asasina mari l, ebyen men yo fizye youn ladan yo wi. Yo fizye. Operasyon wi, men w wè gang yo pi alèz, sa k ap pase konsa? Gon bagay ki pa mache. Èske tout sa yo tou se yon jan ke moun ki bezwen ke lame etranjè depoze pye yo sou teritwa a, yo menm yo aktive moun sa yo? M pa konnen. Paske m twouve l inakseptab wi, pou lapolis nasyonal avèk lè fòs zame Dayiti pa ka bloke gang sa yo jiskaprezan la a. Sa yon bagay jiskaprezan m pa ka konprann non menm. M pa ka konprann li. Jiskaprezan mwen pa ka konprann sa. Mwen pa ka konprann li. Pou lapolis nasyonal pa mobilize 1000 polisye, epi yo kanpe l yon sèl kote ale, si se lan zòn kote 400 mawozo ye, whatever kisa, Vitelòm ye a, y ap mobilize 1000 polisye jiskaske yo jwenn misye. Bon, dènyèman menm, yo te lan dèyè lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou mawon, pa, apre yo fini, yo retounen, yo kite, bon, lanmò 100 jou tounen. M ap gad lanmò 100 jou kounye a sou tiktak k ap kontwole lajan. Bon sa li ye? Sa yon moune li ye devan sa yon moune sa ye? Sa yon moune li ye? Kote li bay moune an la? Sa yo ka ba ti wonm yo. Aswè la a mele. A mele aswè konpè. Bon sa li ye? Sa yon moune li ye devan sa yon moune sa ye? Sa yon moune li ye? Kote li bay moune an la? Sa yo ka ba ti wonm yo. Aswè la a mele. A mele aswè konpè. Èske nou konprann? Ki plan makab ki gen pou peyi Dayiti? Sa m pa konnen. M pa konnen. Men sa sèlman mwen konnen, Nou gen ase de polisye e de militè la pou nou netralize bandi an Ayiti. Mwen konn sa. Sa se klè. Sa pap janm, pa gen moun ki ka retire sa lan tèt mwen. Se lòd yo pa jwenn pou yo al atake full fòs. Full fòs. Antouka, m ban nou enfòmasyon yo jodi a la. Li fòme e nou konnen ke Ayiti fè pati de CARICOM. Se kominote karayibeyen. Sa vle di tout moun ki lan Karayib lan, la communauté caribéenne, si n ap di l an franse, men an kreyòl nou ka di kominote karayibeyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, jodi a fè yo 50 an. Ebyen, pou yo komemore, bon, selebre sa, ebyen, yo te envite premye minis Kanada a kòm envite donè. Paske nou konnen le Canada pa fè pati de CARICOM, men yo te envite l kòm guest, kòm envite donè. An nou tande yon ti moso lan diskou ke misye te bay la, kote li tou fè anons lan, non sèlman e l ap bay OIM, OIM ki sou fwontyè Repiblik Dominikèn nan avèk Ayiti, pou migran ayisyen yo ke y ap voye tounen nan move kondisyon, l ap bay yon 10 milyon dola, epi gen yon lòt 12 milyon dola ankò l ap bay pou èd imanitè toujou nan menm domèn sa a. E se lè sa a tou misye tou fè anons lan ke gen 2 bato lan marin kanadyèn, alò gad wayal ke y ap voye lan peyi Dayiti, k ap antre lan semèn nan la, e ap gen moun k ap akonpaye yo, ap gen militè ladan yo. An nou tande ti pati lan diskou sa, paske nou p ap pase tout. Ann tande. But critical to prosperity is stability in the region, and Canada, like you, is very concerned about the ongoing unrest and instability in Haiti. Right now, Haiti is confronted with unrelenting gang violence, political turmoil, and corruption. Armed groups are committing murder, rape, and other gender-based violence, kidnapping innocent people and recruiting children to terrorize and subjugate people. It hits close to home not only in the region, but also in Canada with our strong Haitian diaspora community. Prime Minister Henry is here with us as a leader of a CARICOM member state. Now is the moment to come together to confront the severity of this situation. As neighbors and for Canada, as a partner with decades of history and support for the people of Haiti, we need to work on long-lasting solutions that will restore order and security, allow for essential aid to flow to those who urgently need it, and create the conditions for free and fair elections so that the Haitian people can live in a stable and democratic society. The toll of human suffering in Haiti weighs heavily on me. As Canadians, our fundamental objective is to ease the suffering and empower Haitians to chart their own future. We're working closely together to help address the political, security, and humanitarian crisis in Haiti. I want to highlight, I just had an excellent and constructive conversation this morning with Prime Minister Henry, and I know many of you have as well. We need to continue to work and put the Haitian people at the center of everything we do. We've provided direct We've provided direct support to bolster the Haitian National Police so that Haiti has the tools and support to solve this situation, including by deploying surveillance aircraft and vital strategic security equipment and vehicles, and additional Yo menm yo se bato de defans kot Kanada a. Tankou se lan vil kot, se sou kot Kanada y ap vire, y ap siyone. Men yo menm tou yo konn ale lan plizyè kote lan mond lan. Yo deplwaye bato sa yo lan plizyè kote lan mond lan. E lè n ap gade e pwojè sa li menm li la pou li ka enfliyanse, tankou gen pwoblèm ki konn gen lan mond lan, yo konn deplwaye e bato de klas Kingston nan pou li menm pou l ale tankou fon sòt de divèsyon lan zòn sa yo. E yo patwouye tou e yo deplwaye militè ladan yo tou. Sa vle di, pandan y ap fè siveyans, men yo genyen kapasite pou yo deplwaye militè. E yo gen zam tou, si w ap vin eseye atake yo pou yo goumen avèk moun. Men pa gwo zam de gwo, tankou misil, fòm de bagay sa yo, men yo gen ekipman ase sou yo pou yo defann tèt yo. E kote yo konn patwouye? Yo konn patwouye lan Afrik de Lwès, yo patwouye ann Ewòp, yo patwouye, yo fè patwouy lan Amerik Santral la, Amerik Latin nan e lan Karayib la. Sa vle di, yo menm yo deplwaye tout kote sa yo. E nou te oblije gentan kou al gade pou nou, e kisa ki bato de klas e Kingston nan, e n al gade, e se konsa. E yo menm lan flòt la, yo gen 12, yo gen 12 konsa, e ki ka pèmèt ke yo deplwaye rapid, rapido presto, e yo menm tou, menm bato sa yo, yo konn itilize yo tou pou yo fè, e tankou si gen èd yo bezwen al bay lè yon peyi ki gen pwoblèm, yo konn itilize l tou paske l trè rapid e l ka akoste tou pre, menm lè w pa gen gwo lanmè fon, li ka akoste pou pèmèt ke yo kreye e yo pote èd ou dimwens yo pote sekou a nenpòt kisa, tankou si gen nenpòt ki katastwòf tou, yo konn deplwaye yo. E menm jan y ap deplwaye 2 lan peyi Dayiti lan semèn k ap vini an, e ap gen 2 militè ki akonpaye bato sa ki ladan, k ap desann tou, k ap met pye atè. Sa m ap di nou, nou wè depi enfòmasyon sa yo soti, bato sa yo gentan, swa yo gentan rive Ayiti deja, oubyen yo prèske rive. Lè yon anons bay lan nenpòt ki peyi lan mond lan, lè yo fè yon anons, se pa pandan yo fè anons lan bato a pral deplwaye. Lè yo fè anons lan se paske tout bagay gentan fin fèt deja, bato a swa l gentan rive deja oubyen l prèske rive. Ok? Sa vle di sa fò n ka konnen l nan moun k ap tande enfòmasyon. E pa pandan yo di l pral deplwaye bato a, menm lè l ta di w, li di w la semèn k ap vini an, pa panse se lè sa bato a pral soti Kanada pou l ap bagay. Non, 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 non. Bato sa gentan oubyen l lan rad yo deja, oubyen l lan tè, sou lanmè Ayiti a deja l ap vire, y ap vire monte deja. E yo anonse nou, se pou lè nou wè yo, pou n pa twò sote. Menm jan nou sonje avèk avyon an. Avyon ki de rekonesans lan, ki t ap pase, ki pou pran enfòmasyon, e ki ka wè pozisyon ke gang yo ye. Ebyen, pa, lè yo fè anons lan, avyon an te gentan lan syèl Ayiti a deja. Li te gentan sou teritwa l ap siyone. Epi yo fè anons lan. Oke, e sa m vle pou nou konprann. Lè n tande anons lan, si w tande Etazini di y ap deplwaye twoup, oubyen, m pa konnen, UN, Nasyonzini di y ap deplwaye twoup, si yo di w twoup la ap vin la semèn pwochèn, twoup yo gentan Ayiti deja. Oubyen yo gentan prèske rive Ayiti, se tann y ap annik tann ap kou lan lè epi pou yo rive egzakteman. Paske, si se, si l ta konsa, lè yo deplwaye w yon kote, nan tan pou l pran pou rive a, come on guys. Nou konprann? Trè enpòtan, trè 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 enpòtan, sa yo se ti enfòmasyon an plis ke nou bay, nou eseye e pataje avè nou. Nou sonje m te pwomèt nou ke aswè a nou ta pral pale de 7 fevriye 2021 an, se li ki vin bay 7 jiyè 2022 a. Men, di fèt ke enfòmasyon sa yo vin tonbe, lòt enfòmasyon sa yo, e m te di nou nan debi emisyon yo, nou remake chak tan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la kòmanse ap rive yon kote, kote nou wè nou prèske lan bout tinèl la, anpi w wè gen de bagay ki tonbe. Gade kounye a anons sa ap fèt la jodi a, li te gen dwa chwazi yon lòt lè pou l fèt, pou anons lan fèt. Sanksyon tou yo pran kont 2 moun sa yo, ansyen prezidan Jocelerme Privert avèk Salim Succar a, yo te gen dwa ret tann lòt semèn yo fè l. Non! Sa vle di lan moman kote FBI fin fè gwosè deklarasyon sa a, y arete 4 moun ke tout moun t ap ret tann pou yo pran, ki pral bay gwo zotobre ki t ap finanse de 20 a 30 milyon dola lan asasina prezidan, anpi sa a tonbe. Ou pral wè kounye a laprès ayisyèn nan se avè yo nèt li pral mache. Èske nou konprann? Kounye a laprès la pral fè 2 semèn l ap pale de bato sa la a. 2 semèn ap pale de bato a. Nou konprann? Ap envite tout kalite moun vin di, se konsa divèsyon. Sa vle di, nou menm si n pa gen tèt nou byen plase sou zepòl nou, si n pa gen moun k ap esplike nou sa, n ap pran lan efori a tou. E konsa l ye. Se taktik yo ye wi. E yo nòmal, yo legal. Si sa ap anbarase yo. Jwenn tout oligak, jwenn tout moun ki finanse, jwenn tout peyi vrèman ki patisipe yo. Sa ap anbarase lemond. E Galfo toujou ap ban nou de seri de fè divèsyon. Men divèsyon lan, yo bon tou wi. Paske bato sa k ap vin la a, l ap ban nou ti souf kanmenm. Malgre m wè gen de sanksyon k ap pran, m sot di nou sa deja, m remake ke gang yo pi danje. Pandan sanksyon ap pran ki ta sipoze kalme gang yo, m wè gang yo pi danje. Èske se move moun yo bay sanksyon? A, se kesyon n ap poze. Èske moun yo bay sanksyon yo, vrèman, se pa yo menm k ap finanse gang? Se pa yo menm k ap kreye enstabilite lan peyi a? E kesyon m ap poze. Antanke moun ki entèlijan, mwen fò w ka poze kesyon sa yo. Paske si nou pran sanksyon kont de seri de moun jis pou n ka pèmèt ke gon stabilite lan peyi Dayiti, pou gang yo fèk mete zam atè, pou peyi a fonksyone, men nou wè nou pran sanksyon yo la, bon nou wè bagay yo vin pi rèd. Gade jodi a, gade yè, yo asasine Yvon Piram, avoka Martine Moïse, men kounye a la, jodi a yo kidnape e, bon, eleman sa a, non, bon, non, ansyen senatè Gérald Gilles. Nou konprann? E pandan se tan, se pa de moun y ap kidnape nan peyi a la, se pa de moun y ap asasine, kounye a la gang yo vin pi alèz. Pandan gen de lapolis la kontinye ap fè de seri de operasyon wi, men ou wè gang yo pi alèz. Sa k ap. Prezidan Joslèm Privè, peyi Kanada sanksyone l paske l nan finanse gang epi nan kesyon koripsyon. Eske sa deranj e nou pral konnen l. Epi genyen tou Salim Succar, li sanksyone, se yon avoka e an menm tan misye se youn nan moun ki te konpoze kabinè ansyen premye minis Laurent Salvador Gagòt, o padon, Lamothe. M pral ba w tout detay. E kite m tou anonse nou la, genyen on madanm, on polisye, li pran mikwo laprès li denonse mari l antanke polisye ki nan fè kidnapin ansanm avèk baz 400 Mawozo. E pa ti koze non. M pral ba w tout detay. An palan de kidnapin, kite m di nou, via avèk on jounalis nan radyo Vizyon 2000 ke bandi ak zam kidnape sa fè on bon bout tan, an palan de Lòte, ebyen fò m di w radyo Vizyon 2000, li kanpe depi se pwogramasyon ke li te genyen nan stasyon sila jiska nouvèl òd nan optik pou mande bandi yo libere jounalis ansanm avèk 2 pwòch fanmi l ke yo te kidnape nan moman li ta prale nan yon antèman yon pwòch li. Wè menm zafè aktivite kriminèl gang yo, lopital a Albert Schweitzer ke anpil moun konnen nan Dechapèl, ki desèvi anpil moun nan Latibonit, li kanpe tout aktivite l nan moman ke m ap pale a la paske gang Savyen ap fè ide anfòm, èske n ap kenbe? Èske n wè efektivman ki pwofondè ensekirite genyen nan peyi Dayiti? Èske nou wè jounen jodi a ki valè men ki kache dèyè tout mouvman k ap fèt la nan sa k gen pou wè avèk gangsterizasyon? Ou imajine w, sa bay ototal 17 moun ke peyi Kanada sanksyone nan moun ki gen pou wè avèk k ap finanse gang, ki se patwon gang, patwon bandi k ap fè moun kriye nan larepiblik. Aprè ansyen prezidan Martelly, kounye a se ansyen prezidan Joslèm Privè wi. Bon lè w gade yon nèg kouwè Privè, pa gen nèg entèlijan pase l. Privè fè yon bagay pandan Martelly ap kite pouvwa. On nèg wi pou 6 zan l ap fè senatè li dakò pèdi l pou 3 zan. E 3 zan sa l fè 1 an. E nan 1 an l fè a, li fè lajan depase 6 zan l t ap fè antanke senatè. Èske w konprann? Epi apre sa, lè w ap pale avè l, li di w èske sa deranj? E sa ke l di w? Ebyen jounen jodi a, peyi Kanada pran sanksyon kont li kòm moun ki ap finanse gang nan la repiblik, li menm ansanm avèk avoka Salim Succar. E Salim Succar sa, se yon ansyen gwo zotobre nan leta sou rèy Laurent Salvador Lamothe, mes chers amis. E Joslèm Privè, ni Salim Succar, ki konplete lis moun ki ap finanse gang nan peyi Dayiti ke peyi Kanada sanksyone, depi se byen moun sa yo genyen nan peyi Kanada, ebyen moun sa yo, tout byen sa yo, yo jele, yo friz, yo fè glas, yo byen desann. Sètadi, yo pèdi tout byen sila yo. E w ap konprann, de jou an jou, pawòl Ti Lapli ap gen plis.